pati. E fo bwat sa yo l ap pote a? Se pa w l ap fè yo? Non, sa w gen pran pwa bwat la, e balans ou ye. Manje k ladan l yo l ap verifye. E pa bwat l ap bezwen manje. Ah, yo konnen, yo konnen. Li pa pot bwat, men bwat moun enterese l. Gade sa, Gade sa. Gade pa vini, dat nou fè yon ti kanpe la. Ou konnen, peyi te lòk. Bon, se bon sa. Epi nouvèl ane, l poko fin di bòn ane. Wi, pa gen pwoblèm non, n ap fè sa. Solèy la te byen chè nan kò m nan. L ap pa kenbe 2 milyon. Ah, m bay bak yo. 9 goud. 9 goud? Yo men sa w fè la menn? Kòman sa? Ah monchè, ou fè m wont monchè. Oh. Ou fè m wont monchè. Ah. Sa w vle di pa la menm? Ou fè m wont monchè. Jan m te kwè nan ou monchè, jan m konnen w te jènjan menn, sa k pase la menm? Ah, ou konnen nèg toujou jènjan menn. Ah monchè. Ou se yon nèg ki fini lekòl menn, ou al lekòl bagay sa, ou fini lekòl tout bagay menn, ou se gwo entèlektyèl menn. Fè yon bagay m pa renmen monchè. Sa m fè menm? Al nan fanmi menn, se fanm ki pi sòt la ou konnen. Fè ah monchè. Kòm fè wont lan menm. Ah ou fè m wont monchè. Kòmsi, lè m mande sa menm. Kòmsi dèske m entèlektyèl la m pa ka pran fi, m poko fini lekòl menm. Al lekòl monchè, gon moun nan ras la toujou se menm fanmi nan li ye. Li se yon ti doktè menm, yon ti seksi. Li ta pran l pito monchè, li gen lespri, l al lekòl menm. Ah, ban m di w yon pwoblèm. Yon doktè li ye, ou ta pran l pito menm. Ou konn ki sòt la menm? Mizè w renmen menm. Baz, ban m di w yon pwoblèm. Mwen sa w di an, ou k konnen tande frè. E patnè m ou ye, si ke e patnè m ou ye monchè. Si w fè yon bagay pou mwen, mwen va di, m se kon yon fanm menm, mwen se pran lari pou moun wè se yon moun ou pran monchè, pa ka fè sa. Talè, ban m di w yon pwoblèm. Nan vin koupe m avòte menm. Gade, se bagay limenna w ap regle. Ou pa itil anyen. Ou pa kwè nan lekòl, ou pa kwè nan anyen, kounye a la menm tout jounen se pe. Kite m pale wi, kite m pale. Se sa sèlman ou pwòp, ou pa wè kouzin ou la, ou pa wè Mastin kouzin ou, li travay byen, li pa sou gason, ou menm se sou gason, se bagay sa ou sèlman, bon sa w ap regle menm? Sa, lè w al lekòl la sa w al fè? Avè w m ap pale wi. Bon m toujou pot mwayenn ba ou manmi. M pa wè l non. M pa wè l mwen menm. Bwat la vrèman bon. Pa bliye non, e pa bwat la k ban manje a. Pa janm bliye non. Bwat la menm sa k pote manje a pou ou. Toujou la pou w ap vini pou ti. Antouka, toujou vin avè l. Kot ji an menm? M pot manje a, vin a ji an. An ok, m ap fè sa, m ap pote ji an, pa gen pwoblèm. Sa m pot la dlo? Kot fwomaj? Li pa ka pa gou. Ou konn ap farin, fwomaj, ze. Ah wi, je sexy menm. Ou menm sexy? Mwen pa sexy fèt. E patnè m ou ye monchè, e pa nou patnè depi lontan monchè. Si w fè yon bagay ki pa bon, se wè yon fanm ki gen nen nan figi l monchè. Ah non. Ou yon fanm, ou fè yon fanm ki sòt monchè, w al lekòl tout bagay sa yo monchè. Baz, ban m di w yon pwoblèm. Se gwo entelektyèl monchè. Ta gon fanm ki gen lespri mwen, si w ok, si w gen yon pwoblèm, bagay sa, sa pral prezante pou bagay, sa pral parèt pou bagay sa yo. Men l nan wout men. Ah monchè, patnè m ou ye. Fache pou kontan m ap di w sa, m te konn di w sa lontan sa menm. Wè ti sexy a li goumen pou mwen pase li se yon doktè menm. Monchè ann kite sa tande baz. Pase mòv la. Ah monchè. Ah non. Mwen patnè m ou ye monchè. Ah monchè ou fè m wont monchè. Ah monchè. Ah monchè. Non nou bay. Ah monchè ou fè m wont monchè. Kèt epa misye ale misye fache menn. Kèt misye. Ti nèg yon bagay kap bon pou li men misye fache menn. Ah jan l vle a m vle l tou. Kòman nèg la vle pou mwen. E patnè m li ye l fache. Mwen e fin penyen map fin penyen w pou m retire w devan m nan wi. Pase m pa ka wè w. Vire tèt ou, vire tèt ou. E pa pou mye. Mwen m pa konnen jan jan ranje l ranje. Wap fin fè rès afè w. Leve devan m nan, leve devan m nan. Pou jan map travay di epi mas li menm se vèmin lap mache fè ayiti gas fèm gaspiye lajan sitiran sa map koupel m pral rele map kase met nan bòl li pou jan map travay di. Oh! Alo, matant cheri. Hey! Pa rele m matant! W ap fin nève m la. An, depi lè manman ak papa w mouri, mwen pran responsabilite w. Fè tout sa m kapab. Oh, Marcine gen mennaj, telefòn nan menm sone l leve. Non, se matant ki t rele m wi. Matant? Dat sa fè? Li rele matant sou nimewo a, pa janm pa pran pou li ou menm. Non, m konnen, m pa ka di sa m pa. Oh wi, se sa, se matant li t rele m. Ou pa pale a matant li, ou pa salye matant li, ou t al salye l? Oh, ala koze. Salye l pou mwen. Mezanmi, enben ok, m a fè sa, m a fè sa. Li toujou ap pran pou li wi, toujou ap pran defans pou li. Mwen oblije pran pou li paske se matant li mwen konnen sa. Li just met li ka mete matant sou nimewo a. Non, mwen konnen, m konn pale a matant li defwa. Sa va, next. Men, èske sa w ap di w konfime l? Non. Enben, Men l ka sa. Ke nou kay pa. Oh wi. De tout fason se Marceline. Reyèlman se matant li epi fini, m di w bagay se mwen ki avèl. De tout fason se pa bagay pa m. Enben, kenbe la, kòm ou pa vle kwè, kenbe la. De tout fason se pa bagay pa m. Dakò. Tankou se pwòp pitit mwen. Epi se sa w ap mache fè, okipe gason? Oh! Matant, ki moun ki fè gwosè manti sa sou mwen? Machè, m pa bezwen konnen ki sa w pral fè. Epi sa k pi mal la, menm lekòl la w pa ale. Fè sa w konnen pou w pele kò w paske mwen menm mwen fatige. Tande, bliye nimewo m, bliye si m egziste. Alo, alo? Oh, matant mwen rakwoche. Oh my God! M pral tenten pa lekòl sa kounya. De tout fason lavi pa fini, m pa ka kite medam yo konsa non. Sa w genyen bebe? Madanm, sa w genyen cheri? Hein? Sa tati w di w? Sa w genyen? Masline, m konnen w trè byen, ok? Mwen konnen w trè byen. Si w pa t gen yon bagay, ou pa t ap janm mete l konsa. Ou te trè byen avè nou talè a, sa k pase? Men Masline, fò w pale wi, fò w di sa w genyen. Kisa nou genyen pou la? Yon bebe li ye li di nou li pa gen anyen kole nan kòl la. Ah, menm silans. Oh, ou san pitye? Li ka kriye. Kòman sa? Oh! Pandan l te chita la, l gen pwòp afè l. Li ka pa gen anyen tou. Oh, li pa gen epi l ap kriye? E konsa l te ye talè a? Pale non, di sa w genyen non. Oh, fò w pa pès. Ou gen moun mouri? Ou rele sa pès? Masline, ou kapab esplike m, ou pa yon bebe. Li pa yon ti bebe, si l te gen yon bagay li t ap di l. Depi lontan tifi sa rizèz, konnen l pa konnen. Non, fò w pa konsa. M pa tolere w nan sans sa. Fò w gen pitye. Ebyen fè l di sa l genyen non. Fè l di sa l genyen. L ap di m mwen menm, li gen dwa pa di w. E zanmi m li ye. Gade, li gentan fè m tris wi. Oh, ou pral kriye tou sûrement. Oh, e zanmi m li ye. Pa ede l kriye. Ey Marceline! Marceline! Oh, on se connaît? Eh oui, je te connais. Twòp fransè cheri. Kijan w fè tris konsa? M pa gen anyen non. M ok wi. Men m toujou twò bèl pou tris. M pa tris. M trè byen. M pa t menm sou ri la men w ap fè m ri. Ou pa nan pale fransè. Ah cheri, èske m ka akonpanye w pou m ale avè w? Cheri, de ti pawòl m ap di w sèlman cheri. Pale non. M ap di w ban m kout men cheri, pou m ka fè w souri chak jou. Non, m satisfè. Mèsi. M ale. N a pale aprè. Mèsi bokou. Gen bagay wi. Sa e lan, sa e lan bèso m pou l dòmi. Lan bèso m. isit, apa w te la. Ou vin sot lekòl menm rantre ou pa rantre vin di m bonswa. Sa w gen w fè figi w tankou e 20 jen 4 avril konsa? Kiyès ki ba w kou lekòl la? M byen vini wi matant. Kòw e pandan m lekòl lan. Matant mwen rele m li di m konsa, oh yo di l lè l voye lajan lekòl lan ban mwen, e gaspiye m ap gaspiye l e nèg m ap bay kòb yo. Oh pitit, kiyès ki fè gwosè manti sa sou ou a? Hein? Rayi chen di dan l blan. Ou byen enterese a lekòl ou. Moun ki di sa a, li trè mechan. Yo! Sa gen papa? Ah, ou lage wi frè m. Ah, monchè ou lage papa. Tande w nèg men. Gen bagay, ou wè baz, lè m te lan primè, ou te konn ap fè foli pou fanm e kounya m lan fanm tande baz. Kounya w lan fanm? Kounya m lan fanm. Kisa ta fè menm? Ou wè lekòl la baz, gon pakèt ti manman. Ou konn tande yo di w bèl fanm? Epi sa m ap fè menm? M oblije kite lekòl pa m nan m vin jwenn ou? Ou konnen m renmen fanm. Kisa w di? Ah, m ap kite lekòl la m vin jwenn ou menn sa w wè. Ou te janm fò tou w te sòt. E nan medsin m ye wi baz. Oh, sa w di la. Epi w di w ap vin jwenn mwen? M oblije vin jwenn ou. Gade w tenten. Kounya e tout ti kokorat ki fè ki al nan medsin? E vre. Kounya konsa w ap imilye Non monchè, non e zanmi m ye se vre. Men mwen ki te konn ap ba w poul, ou te konn ap mache pran poul, ou pa ka di m ou pral nan medsin, ou pa gen fòm tèt medsin gade, gade. Bon se lè w pwofesè matematik gade. Kounya mwen ki te konn ap jere w nan lekòl la kounya w ap. Ann bay vag, ann bay vag. Aprè sa konbyen fanm ou gen menm papa? M pa gen anpil non, m gen 3. Pa gen pwoblèm, kòm ou di m ou pa gen 2 3, bay. Peye m epi m ap pran nimewo lekòl la pou epi m ba w fanm. Konbyen kòb pou m ba w la menm? Pa jou. Si w ap lage yon 100 dola nan men m pa jou. Pa jou? Konnen doktè, fiti. Bon ok, m pa ka ba w tout sa a. M ap jere w 50 dola pa jou. Epi pou jere m mwen. Ah bay, bay m bwè dlo monchè. Bay m bwè dlo. Bon konnen m p ap travay monchè. E pa gen pwoblèm. Fanm ou lan menm. A pale. Pa gen pwoblèm. Ou toujou gen menm nimewo a? Toujou menm nimewo a. E m ap ekri. Ok. Yes. Wi matant, m pa konn ki moun ki di sa non. M pa konn ki moun ki di sa men kounye a egzamen pral rive m pa konn sa m ap fè. Sèl sa m konnen moun nan e nan lari a li ye yon machin a ban m jistis mwen avè l. Wi sè m, jan m di w la, se nèg sèlman Masin ap fè ann Ayiti. Lè w voye kòb ba li, se nèg l ap okipe, l pa gen anyen l ap regle, l pa al lekòl vre. Jan w wè m di w la, se sa. Sa w di m la a? Pa di sa konsa. Nou p ap rann mal pou mal. Ann kite sa nan men Bondye. Ebyen ok matant men m vrèman pa wè sa m pral fè pou m kontinye. Antouka pitit leve leve pa gade kite valiz la la leve antre vin al wè sa m kite pou.